Permet de comprendre les appréhensions de plus d'un secteur. Elle semblerait Dans une mesure relative à une pratique électorale en Haïti. Mais toutefois, loin de vouloir être prétentieux, nous sommes plus que déterminés à dissiper le moindre doute pouvant constituer un obstacle à la participation de tous les secteurs. Nul n'ignore que cet idéal façonné des aspirations ancrées dans l'âme de notre vaillant peuple ne saurait se concrétiser sans l'alternance caractéristique de la démocratie dans la conduite de la bonne gouvernance. Réunis en ces instants significatifs et probants où il faut renouveler les mandataires de la nation, ce Conseil doit maintenir, à travers les tâches qui lui sont assignées, les institutions chargées de contribuer à l'avènement de l'ère nouvelle bénéfique à tous les fils de la patrie commune. Notre vocation n'admet pas d'équivoque. L'accomplissement de notre rude et combien noble mission viendra consolider les acquis régaliens en facilitant ainsi la mise en œuvre des politiques publiques indispensables au progrès espéré par tous les citoyens. Ce collège entend assumer dans la stricte indépendance la responsabilité de doter le pays des élus issus d'un scrutin loyal et encourage les jeunes et les femmes à comprendre l'enjeu que représente la tenue des élections impartiales dans la formulation des stratégies visant la réduction des inégalités sociales pour un nouveau pacte républicain. Lè nou pale, kote n di pa gen dout ke konsèy sa a pral gen misyon pou prepare eleksyon, se ke n ap òganize yon eleksyon nan transparans k ap rann yo onèt, kredib, demokratik, e se nan sans sa a ke nou p ap gen dout, e kote ke n ap voye tou yon salitasyon e gwo kout chapo ba tout òganizasyon ki enterese nan zafè eleksyon. Lè n pale, nou menm konsèy la, nou pa nan kesyon, n ap toujou gade enpasyalite nou, men sa konsène plis lè pati politik. E jodi a, nou pran destine konsèy sa an men pou ke 9 manm yo mete tèt yo ansanm pou n travay, pou n al bay stabilite nan peyi a, men dan la men. Mèsi bokou. Mèsi, konseye Numa. Les rails de la démocratie sont exigus, sinueux, cahoteux. Il faut du courage, de la détermination et de l'intelligence pour maintenir le pays sur la bonne voie. Toutes ces caractéristiques se retrouvent en un seul homme, un démocrate convaincu. L'homme, la vision, l'idée, la stratégie. Le président de la République, son Excellence Jovenel Moïse, que j'invite au micro. Merci, asseyez-vous. Madame la Première Dame, Monsieur le Premier ministre, Mesdames, Messieurs les ministres, Messieurs les secrétaires d'État, Mesdames, Messieurs les membres du corps diplomatique, Monsieur le gouverneur de la Banque de la République d'Haïti, Monsieur le Président de la Banque Nationale de Crédit, Mesdames, Messieurs les représentants des organisations internationales, Monsieur le commandant en chef AI des Forces armées d'Haïti, Monsieur le directeur général de la Police nationale d'Haïti, Mesdames, Messieurs les membres du Conseil électoral provisoire, distingués invités, Mesdames, Messieurs de la presse. Tout d'abord, je tiens à remercier tous les secteurs qui ont compris l'urgente nécessité de se faire représenter au sein du Conseil électoral provisoire en vue d'apporter leur pierre à l'édifice qu'est la démocratie. Le Conseil électoral est un outil important de préservation de l'équilibre démocratique. Je suis donc heureux aujourd'hui de procéder à l'installation de ce Conseil électoral provisoire. C'est dans un contexte particulièrement difficile que vous avez pris la décision de servir la République. En acceptant de devenir membre de ce Conseil électoral, vous faites un acte de courage pour lequel la République vous sera éternellement reconnaissante. Je mesure l'ampleur des sacrifices liés à votre mission. Dans la conjoncture actuelle, votre tâche sera délicate et même périlleuse. D'autres l'ont fait avant vous. Vous le faites aujourd'hui et d'autres le feront après vous. Au moment où le discrédit est jeté sur l'ensemble de la classe politique et sur nos institutions démocratiques, vous devez vous attendre aussi à être calomnié et contesté. Il est normal que l'installation de ce Conseil électoral suscite de nombreux débats et prises de position diverses. S'il est un sujet à propos duquel tout le monde devrait pourtant s'accorder, c'est le besoin de stabilité dans le pays. Cette stabilité exige un engagement citoyen qui privilégie l'intérêt collectif au détriment des intérêts personnels et mesquins. J'aime souvent répéter que la stabilité politique est le premier des biens publics. Nous avons connu trop d'instabilité politique dans le pays. Ces événements sapent chaque fois les fondations de la démocratie et traînent leur lot d'insécurité, de misère et d'incertitude. Si nous voulons construire la démocratie, qui est le premier élément de cette stabilité, une démocratie qui se nourrit de la dynamique des relations entre la population et le pouvoir public, les élections restent la voie idéale. La démocratie exige que soient aux commandes des autorités légitimes, choisies par le peuple à travers des élections libres, crédibles, honnêtes, inclusives, démocratiques et transparentes. Mesdames, Messieurs, conseillères et conseillers, je sais que vous êtes tous et toutes impatients et impatientes de vous mettre au travail. Votre tâche ne sera pas facile. Vous avez la lourde mission de conduire le pays sur la voie du succès électoral. Je suis sûr que vous saurez vous montrer à la hauteur de la confiance de ceux qui vous ont confié la charge de les représenter au sein du Conseil électoral provisoire. Le devoir vous commande à être neutre, impartial et courageux dans les décisions que vous allez prendre. Vous ne serez pas exempt des velléités de plus d'un de vous corrompre et de tenter même de prendre des décisions à votre place. Aussi, je prends l'engagement solennel, en présence de tous ceux qui m'écoutent et qui me regardent, que l'exécutif ne va pas s'immiscer dans les décisions du Conseil électoral. La mission du CEP est clairement définie dans l'arrêté qui lui a donné naissance. Nous nous engageons à vous donner les moyens pour accomplir cette mission, qui consiste à permettre aux citoyens de participer librement aux décisions politiques par leur vote. Je demande au ministre de la Justice et aux autorités policières de garantir la sécurité de tous les membres du Conseil électoral provisoire. Nous avons choisi la démocratie comme mode de conduite. Elle a ses règles et ses principes que nous devons tous respecter. L'intolérance et le culte de la pensée unique violent ces règles et principes démocratiques. On ne peut pas promouvoir la démocratie dans l'intolérance, l'intimidation et la violence aveugle. Vouloir s'en prendre à des citoyens manifestant la volonté de mettre leurs compétences et leur savoir au service de leur pays est condamnable. Je demande donc aux autorités judiciaires de prendre acte de toutes les déclarations incendiaires et les menaces publiques proférées à l'endroit des membres du Conseil électoral sur les réseaux sociaux, par voie de presse et autres. Il est inacceptable de cautionner pareil comportement en 2020. Haïti est membre fondateur de nombreuses organisations hémisphériques et planétaires. Aujourd'hui, plus que jamais, le pays a besoin du soutien et de l'accompagnement de ces organisations et de ces pays amis afin d'arriver à la refondation de l'État haïtien à travers des réformes, quoique ambitieuses, mais nécessaires, pour ne pas dire indispensables au progrès, à la stabilité sociale, politique et économique du pays. Les forces sociales, politiques et économiques du pays et de la diaspora sont unanimes à reconnaître qu'Haïti, notre pays, a besoin de changements profonds pour redresser la barque de la nation. L'heure est grave. Les temps sont difficiles. L'horizon est embrumé. Pourtant, nous pouvons et nous devons convertir ces ondes négatives en ondes positives, en mettant de côté ce qui nous divise, en mettant l'emphase sur le peu qui nous unit. Pèp ayisyen, frè m ak sè m k ap tande m oubyen k ap gade m nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a. Nan tout lòt peyi, lè gen pwoblèm enstabilite, goumen yonn ak lòt, yo toujou konsilte pèp la nan eleksyon pou yo mande l sa l panse. Se nan eleksyon pèp la deside ki moun li vle pou dirije l. Lè li pa satisfè de lidè li yo, li pa vote yo. E li pa vle pou moun sa yo pale nan non li, paske li pa t ba yo manda. Kidonk, meyè fason pou yon moun konnen kisa pèp la panse de ou, se nan eleksyon pou w ale. Pèp la pa voye pèsonn ni touye moun nan non li, ni boule machin nan non li, ni fè moun pè nan non li, ni anpeche pitit li al lekòl. Lè nou chwazi demokrasi kòm modèl pou fonksyonman sosyete a, Nou chwazi tolerans, viv ansanm. Nou chwazi eleksyon. Mwen di sa plizyè fwa deja. Pa gen yon moun, pa gen yon gwoup moun, pa gen yon pati politik ki ka pretann rezoud poukont li makonn ak pakèt pwoblèm peyi Dayiti akimile depi plis pase 200 zan. Lè a rive, Ayisyen, Ayisyèn, frè m ak sè m, pou nou mete yon bout nan machin enstabilite san fren an, san fren sa a, ki boulvèse lavi chak grenn sitwayen k ap viv nan peyi a. Nou pa ka kontinye ap asiste peyi a ki soti pou disparèt nan men nou. E l soti pou disparèt nan men nou pou kòz divizyon, enstabilite ak vyolans avèg. Moman an rive pou nou aprann viv ansanm nan lapè, nan respè yonn pou lòt. Sa nou konstate, kote nou ye jodi a, pa gen lòt mo pou dekri reyalite sa a. N ap vanse ak tout boulin sou wout kawo, sou wout katastwòf. N ap vanse sou wout destriksyon nasyon an. E jan m toujou di l, sa pa ka kontinye konsa. Yon lòt fwa ankò, m ap mande nou tout, kèlkeswa kote nou kanpe sou plan politik, sosyal ak ekonomik, pou nou konprann fòk gen yon sakrifis ki fèt pou peyi a. Sa vle di, fòk nou jwenn yon konsensis pou nou konvèti tout sa ki divize nou yo an opòtinite k ap pèmèt nou jwenn bon jan antant pou mennen peyi nou sou wout refòm yo tout bon vre. Pa gen pòt ki fèmen. Okontrè, se avanse n ap avanse pou debousaye wout la. Pèp ayisyen, sè m ak frè m yo, tout moun nan sosyete sivil la, sektè politik la, sektè ekonomik la ak dyaspora a rekonèt e yo dakò ke peyi a bezwen bon jan chanjman ak refòm ki ka mete l kanpe dwat. Moman an difisil, li fè nwa anpil. Men pa bliye, si nou deside mete tout sa ki divize nou yo sou kote, lè sa a, li pral fè klè. Men pou limyè sa a parèt, fòk nou jwenn yon minimòm akò sou dezakò nou. Paske nou p ap kapab retire peyi a nan twou fon kote li ye a san nou pa mete tout fòs nou ansanm. Sitwayen, sitwayèn, gwoup sosyete sivil, òganizasyon politik, relijye ak sendikal, dyaspora, mwen mande nou tout pou nou angaje n nan wout chanjman peyi a. Ayiti se pou nou tout. Mwen mande pou chak responsab piblik nan Leta a pou pran responsablite yo. Mwen mande pou chak sitwayen, chak sitwayèn pou defann dwa yo, pou yo patisipe nan politik peyi a. Mwen mande pou lalwa akonpaye laverite san paspouki. Mwen mande pou Ayiti pran wout estabilite, lapè ak pwogrè. Paske peyi nou tout reve a, se pa nan mete yon wòch nan men nou chak ke nou ka jwenn li. Se nan bay yonn lòt akolad ke nou ka jwenn li. Jodi a, mwen kwè ke peyi sa a bezwen tout pitit li. Depi lè m monte nan tèt peyi a, mwen pa konprann kouman moun oubyen sektè nan peyi a konprann gen moun ki plis pase lòt, gen sektè ki pi gwo pase lòt. M pa konprann sa. Mwen konprann ke tout Ayisyen, kèlkeswa kote w ap viv, se menm dwa ak menm devwa ke yo tout genyen. Sosyete a malad. Twòp ipokrizi. Twòp non-di. Jodi a fò nou ka pale. Fò nou pale pou nou yonn nou konprann lòt. Pou tout moun pa ret kwè ke ewo endepandans yo te sakrifye tèt yo. Sòlda ki te batay nan gè lendepandans yo pou yon gwoup moun ki konprann ke se pou yo sèl batay sa te fèt. Batay sa te fèt pou tout moun, pou tout Ayisyen alawonnbadè, ke Ayisyen ki gen po klè, ke sa k gen po nwa, ke Ayisyen k ap viv andeyò, ke sa k ap viv lavil, ke Ayisyen k ap viv nan dyaspora, ke sa k ap viv ann Ayiti. Se pou tout moun batay sa te fèt. Se pou sa jodi a, chay ki sou do Konsèy Elektoral la pwovizwa sa a, chay la lou anpil. Paske se yon chay ki pral met peyi a sou wout chanjman tout bon vre, sou wout refòm ke nou reve. Kote refòm, kote tout moun sipoze ladan. Kote tout moun alawonnbadè, san eksklizyon, sipoze ladan l. E pou l fèt, fòk nou ka chita pale, fòk nou ka chita tande, paske nou ka ap pale, men si pa gen moun k ap tande, l ap yon gwo pwoblèm. Moman an rive pou nou konprann ke chanjman total kapital sa nou tout swete a, l ap posib, e li posib. Kòm premye mandatè nasyon an, devwa m se defann rejim demokratik ke pèp la chwazi pou byen li, pou sekirite pitit li. Ansanm, n ap mennen batay la jiska laviktwa final. E viktwa final la, se viktwa demokrasi a. Viktwa final la pa dwe pou yon ti gwoup moun. Viktwa final la pa dwe pou yon sèl moun. Viktwa final la, li dwe pou tout moun. Se sa ki enpòtan jodi a ke nou tout nou dwe konnen. Depi lè m monte nan tèt peyi a pou rive jodi a, se sa m ap preche e se pou li m ap batay. E se pou li mwen menm ak ekip mwen, nou goumen, mwen menm ak gouvènman an ki la a. Desizyon difisil ki pran, gen de desizyon ki fè mal, men m ap di nou, se desizyon sa yo, se yo ki bon pou moun ki pa gen vwa yo. Paske si pa gen bon jan desizyon ki pran pou nou retire peyi a nan povrete, nan mizè, nan kras kote l ye jodi a, pou nou retire Ayiti nan fè nwa kote l ye jodi a, si pa gen bon jan desizyon ki pran pou nou limen tout peyi a, paske si nou vle pale de devlopman, fò nou wè prereki yo anvan. Sa vle di bagay ki vini anvan devlopman an. Kisa yo ye? Se wout, se dlo, se kouran. Nou pa ka pale de devlopman san nou pa planifye bagay sa yo. Paske si pou nou gen bon lopital, fò n gen bon kouran pou sal operasyon yo fonksyone trè byen. Si pou nou genyen bon jan inivèsite, bon lekòl, fòk tout sistèm elektrifikasyon peyi a, nou chita sou li. Tout moun konprann klè ke se wout sa nou dwe pran. Men anpil moun, pou m pa di yon ti gwoup moun, konprann ke wòl pa yo se bare misyon sa. E se yon misyon, se li, mwen menm avèk ekip mwen, nou chwazi nou bay tèt nou pou nou kapab mete peyi a sou wout chanjman, wout devlopman, wout demokrasi. Se pou sa jodi a, mwen deside mete konsèy elektoral la an plas paske mwen konnen san demokrasi p ap janm ka gen stabilite, e si pa gen stabilite p ap janm ka gen pwogrè, e san pwogrè n ap toujou rete nan mizè, n ap toujou rete nan soudevlopman, n ap toujou rete alatrèn de tout lòt nasyon ki gen nan mond la. Mwen remèsye tout moun alawonnbadè, sitou. Sektè ki chwazi manm CEP yo. Sektè ki chwazi mete jodi a kanpe gwo zouti sa a. Mwen konnen 9 sektè sa yo, se yon gwo desizyon ke nou pran. Men sa m ap di nou jodi a, n ap patisipe nan konstriksyon pi gwo pati demokrati a, konstriksyon refòm yo, konstriksyon pliralis politik la, konstriksyon demokrasi a menm. Sa vle di eleksyon se la pou moun kapab vin di si pèp la vle w ou non bò kote l. Gen anpil moun ki di anpil bagay. Men pa bliye, pale, fè gwo diskou, se pa li k reyalite a. Jodi a, se kòmanse prepare w pou fè bon jan kanpay, pou bay bon jan pwogram pou pèp la. Pou pèp la konprann ou, pou w ka vin ranplase m, pou w ka vin senatè, pou w ka vin depite, pou w ka vin majistra, pou w ka vin kazèk, pou w ka vin azèk, pou w ka vin delege vil. Moun sa yo ki nan konsèy elektoral la, yo gen zye yo bande, se jij yo ye. E sa m ap mande nou, nan dekrè elektoral nou gen pou nou prepare, pa bliye sa. Travay avèk tout moun m konnen ke konsèy elektoral la gen moun ki konnen ki kapab ladan. Nan nivo kominote entènasyonal la, gen sipò ke m konnen gen dè òganis ki toujou bay yo. Fò n travay pou ke rezilta eleksyon yo, rezilta eleksyon yo, yo konnen yo kèlke zè anvan apre eleksyon an fini. Mwen di l, mwen viktim de li, m p ap dakò yon lòt kandida viktim de sa. Se apre kèlke zè eleksyon yo fin fèt, fò tout moun konn tandans, m pa di rezilta definitif, tandans vòt yo. Menm jan l fèt nan tout lòt peyi, fò rezilta pasyèl eleksyon yo, yo pa leve demen maten. Eleksyon, yon jan se menm jan avèk manje, lè l kouche, rezilta eleksyon kouche, lè l leve demen maten, l on jan. Nou konprann? Sa vle di, bay rezilta eleksyon yo bon jan gou. Fè pèp la konnen moun ki vote l yo, moun li vote yo. Kiyès ki gentan, d'une manière partielle, genyen oubyen kiyès ki pèdi. Ke Bondye ban nou fòs pou nou met tèt nou ansanm, nou menm manm konsèy elektoral la. Si m gon konsèy piblik mwen ta ban nou jodi a, pale toutan, pale ansanm, pa kite pèsonn vin antre nan mitan nou. Nou se 9 sè ak frè, se tankou s on ekip foutbòl ki gen 2 jwè ki soti plizyè kote. Mentnan, nou gon sèl mayo, n ap defann on sèl kòz, kòz pèp ayisyen an. M konte sou nou, mwen kwè ke sektè ki voye nou yo, nou p ap fè yo wont, n ap kanpe pou ke konsèy elektoral sa a, se yonn nan meyè konsèy elektoral ki pase nan istwa peyi a, pou n ale vè konsèy elektoral pèmanan ke tout moun reve a. M kwè ke nan nivo egzekitif la, jan nou sot di l, gouvènman an, premye minis lan ki la a, tout sipò ke nou bezwen, mwen konnen nan bidjè 2020, 2021 an, gen lajan ki la pou zafè eleksyon. Mwen konnen ke gen sipò k ap mande tou o nivo entènasyonal pou nou kapab, an tèm dobsèvasyon, pou nou gen anpil obsèvasyon nan kèlkeswa eleksyon k ap gen, k ap fèt nan ane 2021 yo, pou nou gen je fikse sou yo, paske nou gon pwoblèm nan peyi a, move pèdan yo, se yo menm ki fè plis bri. Ke Bondye beni Ayiti. Mèsi anpil. Merci, Monsieur le Président. Et voilà, Voilà qui met fin à la cérémonie d'investiture des neuf nouveaux membres du nouveau Conseil électoral provisoire. Candidats, candidates, à vos marques, la compétition est lancée. Monsieur le Président, suivez les instructions du chef du protocole en compagnie des membres du nouveau Conseil électoral provisoire pour les autres. Tande tout sa lòt peyi di de peyi an mwen. Yo tout sou sèl pawòl, Ayiti p ap chanje. Sèl bagay m konnen depi nou tout deside chanje mantalite nou epi n ap avanse. Tande tout sa lòt peyi di de peyi an mwen. Yo tout sou sèl pawòl, Ayiti p ap chanje. Sèl bagay m konnen depi nou tout deside chanje mantalite nou epi n ap avanse. Chanje mantalite nou epi n ap avanse. E ki endispansab tou san òganizasyon eleksyon onèt ak demokratik nan peyi a. Chèf Leta mande pou enstans ki konsène nan zafè sekirite anndan peyi a pou yo pran dispozisyon pou pèmèt konseye elektoral yo fè travay yo san kè kase. Nou t ap tande nan diskou l, prezidan repiblik lan mande konseye yo pou yo travay nan tèt ansanm, pou yo travay an tout enpasyalite, kidonk san paspouki, pou yo kapab remèt yon bon pwodui, fè yon bon travay pou pèmèt chak sektè satisfè, pou pèmèt tout moun satisfè. E prezidan repiblik lan e pale tou nan fen diskou l la de divès pase men ki merite fèt nan pwosesis elektoral la, pa egzanp fason y ap bay rezilta yo, tout tan sa konn pran pou rezilta bay nan peyi Dayiti. Nou wè jan sa diferan, jan sa fèt diferaman an Repiblik Dominikèn, lakay vwazen nou. Se nan yon bout tan rezilta bay lakay yo, tout moun gentan konn kiyès ki genyen, kiyès ki pèdi. Donk prezidan repiblik lan di, isit la tou ann Ayiti, ta dwe genyen de demach ki fèt pou pèmèt, ta dwe gen koreksyon ki fèt nan fason rezilta yo konn bay nan peyi an. Alò li enpòtan pou nou fè konnen eleksyon yo dwe fèt prese prese nan peyi a pou renouvle 119 pòs pou depite, 20 pòs pou senatè, ak anviwon 146 katèl minisipal, san konte 3 zòn anndan peyi a ki sou wout pou yo ta elve nan ran komin. Se sou nòt sa a n ap mete fen nan retransmisyon nou pou jodi a. Nou di tout moun ki t ap swiv nou mèsi. Bonne suite de programmation sou Télévision Nationale d'Haïti. Tout moun babay.